Alò? Anfòm wi ma, kòman w ye? Ou konnen tout bagay oke wi, n ap konbat. Bon, poukisa w tounen sou dosye sa ankò? E kòmsi tout bagay oke. Wi, m konnen fò w mande, men m di w tout bagay oke. Oke. M konn sa, m konnen m se yon bèl fanm. Ok. Bon, ou konnen, nèg sa li menm li renmen travay li, sof ke sèl travay lan k ap ban m ti pwoblèm ansanm avè l. M ap bat pou m jere travay lan, depi m fin jere travay lan, tout bagay ap oke. Okontrè, li te fèk la, li soti deyò la, l al pran yon bagay. Ok, ok. M ap salye l pou ou, ok ma. Sandrine, e ou pa konnen se yon anvlòp jòn nan mwen? Kòman? Yon anvlòp jòn m ap chache la depi talè, m pa wè l. E se avè l yo pral fè pewòl. M te mete m anndan, m pa wè l. Kòman w ap chache anvlòp jòn ou pa wè l la? Depi kilè w te konn al chache anvlòp? Sa m di w la, e pa l ou reponn mwen non. M di w m chache anvlòp jòn nan, m pa wè l. Men cheri, m pale ansanm avèk ou tou. Depi kilè se ou ki te konn al chache afè w? M ka deside al chache l kounye a. Ah bon? Wi. M vrèman pa konprann. Ou pral chache l ban mwen? Kòman m pral chache l ba ou a? Ou vini, ou kanpe. Kòman m pral chache l ba ou a? Sa k ap pase konsa cheri? Ou pa renmen m ankò? M pa wè relasyon nou gen anyen non. Ou pa manje, ou pa bwè. Men se pa sa sèlman ki enpòtan. Kisa w vle ankò? Mwen se pou ou non. M ap pale avè w. Oh oh. Mache al pran anvlòp la paske lè a ap rive sou mwen. Cheri, ki bagay anvlòp sa? E pa mwen? M pa enpòtan pou ou? Mwen di w anvlòp, w ap chante m bòt, w ap rakonte m yon bann istwa. M pa konprann ou. Kòman w ap pale avè m la? W ap moute ton w sou mwen. Mwen te di w bèl fanm epi ap pran lanmou epi pa pwodui anyen. Men di m sa pou m fè non. Bon, ok, se ou kwè m pa pwodui, di m sa pou m fè. Ou pa pwodui, al chache konprann mwen, w ap konprann mwen. Lè a ap rive sou mwen la, ban m ale. M ap pale avè w, w ap vire. Ou p ap ban m anvlòp la? Men w prale kite l jodi a.